Timoun ki gen mwayen, lè l ap kriye, vwa l se stereo, se lèt li bwè kanasyon, mamèk, sa, se gwo lèt, li fè w sa. Men lè w gen yon sèvant ki pou soulaje l, sèvant sa yo peye chak mwa. Sèvant sa lè w ap soulaje l, vwa l sou tè an stereyofonik, li al bon lòt son. Men timoun ki pa gen mwayen depi l ap kriye vwa l anwe, paske lèt sinistre, lèt ancho, lèt bèf. Timoun sa lè l ap kriye vwa l tankou yon motè. Avwen bon fi blag sa tèlman ri m fè l fè defisi, fo dan l tonbe nan sòs pwa. Oh jan ta premye pou mwa m di qu'est-ce que c'est li di le plat m di c'est un album. Bagay cho sa w di m premye pou. Antèman boujwa ak antèman malerèz yo pa ka menm fèt menm jan. Imajine w, boujwa gen 4 peyi ki envite, Fransè, Angletè, Dominiken, Chinwa. Fransè a kriye an fransè, ou tande, Oh ma fou, c'est toi qui es là maintenant chérie, pourquoi tu me laisses Merline? Pourquoi tu m'abandonnes comme ça chérie? Angletè a kriye an anglè. Brother, You go man, you no come back. Blood! Bumboclaat! Brother, you fuck up man. Blood, you no come back. Brother, see you tomorrow morning. Chinwa parèt li kriye an chinwa. Men chinwa manke 4 dan devan l ap mouye ayisyen an krache ayisyen pa pale chinwa. Se wo tchi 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 la m pa vle mouye non m mete menm devan bouch mwen wo m fèt fè yon rido wo tchi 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 menm lè wè moun ap gripe fò l met men devan figi l pou l fè yon rido wo tchi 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 wo tchi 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 men lè w gade pou wè gon dominikèn ki leve prap m pral tande vwa dominikèn nan bèl dominikèn oh mi amor te gusto mucho que pasa mi amor que fue mi amor bing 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 que fue mi amor chicha mi amor mucho dolor para cabeza mi amor. Li ap konn djòl. Sa se antèman moun ki gen mwayen. Men antèman malerèz depi l ap fèt toujou devan legliz la gon tripotay. Moun a zèl sapat yo men longè ap fè tripotay. Oh gade vès Leyon an. Ey prete li prete li prete l li. Men Magali zan djòlè gade yon soley kwochi. Talan ale nèt. Sèkèy la pral nan tou depi sou rèl moun nan se antèman malerèz. Jesi nou ale we! Oh Yada! Oh Leyon! Lage m nan twa no! Lage m we! Pouse m non, pouse m. Li di vole twa. Li di e koute lage m koute we. Pou ale moun defann kòb yo. Gon granmoun k ap rele. Lage m nan twa! Oh mezanmi oh! Lage m non! M pouse granmoun nan voup li vole twa flap! M gen nan gon goumèt nan men l. Goumèt la vole, m lonyen men m pran goumèt la. Non lan li ban mwen dezi kara. Sa la pa kriz ou gen. Yo di lè nou sot nan antèman, se yon granmoun ou ye, men w fè yon soup la, vin bwè l pou tout moun. L ap gade soup la wi. M pa ka bwè l non! M pa ka bwè l! M di grann pa ka bwè l, ban m pran de kiyè. Li di ey m a fòse! Gran manje. Yon nèg ki fèt avni Poupla, Pòtoprens. Se sa k fè kounye a, mwen natiralize kòm yon peyizan. Lè veritab a vini baton, yanm nan vini baton, ou konprann, sa k vini nan depi se nan tè a soti baton. Paske m se yon moun ki soufri asid, mwen kanmenm natiralize kòm peyizan, m manje manje asid andeyò. Ok, ok. Donk se pa asid batri non? Non, pa asid batri, si te asid batri, m t ap annik estad rapid, m t ap pase kle m kat. Paske l doub sinyal la. Chantal Blagè nan kay la. Wi. Donk, ki bò ou te lekòl? Mwen te lekòl Sant Daprantisaj Sanfil, m fè twazyèm segondè m, men sètike ann Ayiti, lè w fini klas ou, yo konn fè w mal, depi pitit malerèz ou ye, yon malere pa gen mwayen. Mwen m fè twazyèm segondè, men m gen yon pitit mwen depi a 13 an li kite lekòl. Ok. Sètike li pa renmen vi lekòl la. Chak moun renmen vi pa yo. Ti pitit pa m nan l ap viv la kounye a l viv nan stil pa li, li fè lari a. Mwen menm m fè lari a, m fè anndan. Ou fè tout kote nèt? Wi, pa egzanp, m mande si m poko vwayaje. M son nèg ki vwayaje deja. Men twòp fredi m pa ka rete. Sa w di m la? Yo di m ki peyi m vwayaje. Bon, n ap gade sou Divalye, m fè Titanyen, Kwadèboukè, Senmak. Kisa? Wi, fò w wè peyi sa yo. Ou fè tout peyi sa yo nèt? Wi, ki viza ayisyen. Alright, alright, alright. Tankou talè a m mande yon fi yon ti manje achte nan restaurant. Oh non, m pa bay 20 dola manje, m di ban m pou 30 dola. Men se yon moun Okap, li pa abitye avèk blag yo. M ap manje, m ap fè l ri, m ap manje, m ap fè l ri. Lè m prale, li di, blag, ou poko peye m non. M di, o, 7 blag pou 5 dola, e ti rès blag ba w la wi. Li di, a e pou lajan, w a tounen ankò. M di, w a genyen don tou. Depi w rive, w peye. Ay, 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 tèt chaje, tèt chaje. Se pou te di a moto machin, m chita gon fi kwense m nèt, m di, chérie, avance-toi donc. Oh non, monsieur, je suis là depuis très longtemps, laisse-moi tranquille. M di, vous êtes dans la voiture privée? Oh, je ne sais pas. Chans mwen, m te vin pran yon bon ti lèt wè ap vann 5 goud nan mache, m pran yon twa kat ti lèt yo, m vin pran konpresyon andan m, m pouse l yon van, van soti an anglè, What is your name? Van tèlman gon movèz odè nan nen l, li moute nan nen l, li di, oh monsieur, avance-toi, avance, avance, donation sur cette place, donation sur cette place. E olye pou sèt plas, m di ban mwen kreyòl, ban m plas pou sèl mwen menm. Bon, chofè a ki te pran san van an, m ba l 20 dola pou ban m monnen. Pandan l ap ban m monnen an, m manke kraze pòt la wi. Sa w di m? Sa w kwè l bouche nen l? Li fè m sa, ou pa konn sa yo manje. M frape pòt la, bow, li di bon bagay, li di ale wè rat petren.